Jose, sa m pral fè? Ou pa tande sa k gen deyò a? Mache! Sa ki gen deyò a? Se pa levanjil ou ye? Bon se levanjil ou pè deyò a. Gade istwa mesye. Anben blofe wap blofe m? Mwen kontan sa. Alò, wout la pa fasil, men m konnen avèk Dye n ap pli ke venkè. Nou swete w kenbe la, pa lage. Non, ou gentan vin bon. M nan levanjil la lontan. Sa vle di wè si m t ap lage, m t ap gentan lage deja. Ok. Ok. M kontan sa wi. Ok. Mwen menm, m kontan pou ou tou paske mwen se mwen pral jwenn yon sèvant k ap viv menm kote ansanm avèk mwen lè konsa n ap preche pi byen. Nan kay la w abite tou? Wi, se nan kay la mwen abite tou. Men ou konnen, se prèske tout kay nan zòn nan, se pou mwen wi, se mwen menm ki anfème. Ok? Ok, ok. Men konbyen kòb m ap bezwen menm pou m peye kay sa a, silvouplè? Sèl bagay m ka fè pou ou la, m ka chanje w pou ou. M ka achte w, w ap ban m yon lòt moun. E atansyon! Se pa nenpòt moun. Swa manman w, yon ti rèktifikasyon madan marye w. Men, m poko marye non. Ou poko marye epi w te vin pran pren la? Sa w ta pral fè avè l? Ok. Ou gen 7 jou devan w. Pou w marye, pa bezwen konn kòman w pral fè l. Pou w degaje w, pou w renmen, pou w marye, e 7 jou a pa dwe rive. Sa vle di si w vin nan 7 jou a, kit ou marye w ap pase. E se avan 7 jou a, kidonk 6 jou gen devan. Pou w marye, pou w vin ak maryaj la, pou m pran fi a. Ok manman, m ap kreye tout mwayen posib pou m ka marye epi tou pou tout bagay kapab. Frè Paulin? Oh. M wè w lwen, sa k pase? Bon, eskize wi. Ey, pou byen di w, w ap wè tout ou wè m lwen la, m santi gon vwa k ap pale ansanm avèk mwen, li di m konsa ke m pa bezwen pran goud nan men w pou kay la. Jis m ap ba w ret nan kay la, tou senpleman. Jis, m ap peye. Si m pa t gen kòb lan, ok. Kòm mwen gen kòb lan, m ap jere sa. Ma sè, mwen di w non, m pa bezwen kòb nan men w, ok? Ann ale. Vini m al montre w kay la. Yes. Nan moman la, nan Bondye nan pa la. E mwen k ap dirije yon lòt kach. Lòt bagay ki pral fèt la. Sonje yon lè mesye, m al leve yon zonbi. Se te sèl ova ap priye fè zonbi a ale nan menm. Sa pi mal la, te fè yon pakèt frèt kach. Wè nan moman la, m santi m gason. Lè gen nenpòt 4 zonbi la, 4 5 zonbi la m ka leve yo. Nan moman la, m pral frape yo fò. Sitou pou sè Lova. M pral atake l fò. Non, ma sè, ou pa vini. Ou genlè timid. Ou mèt Fòk m ka moutre w pati kote ke ou pral viv lan. Sa se pati kay lan ke ou pral abite a. Kidonk, se sèlman avèk rad ou w ap vini paske ou konnen mwen menm se apateman ke mwen genyen. Sa vle di, ou wè tout bagay ladan l konplè. Men senpleman, atansyon pou w pa kraze anyen. Ok, ok. Ou pa bezwen enkyete w non. Vwala. Kòm ou di ou pa bezwen enkyete m, Kounye a la, se ou menm ki konnen ki jou w ap vini. Si w ka vini pita la, li t ap pi bon pou mwen toujou. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi bokou wi. Pa gen pwoblèm ma sè. Bondye toujou di w ede yon moun ou wè ki dan le bezwen. M wè w nan bezwen an, m jis ede w. Ok? Dakò, mil mèsi. M panse Bondye ap pèmèt ou sa. Enben ok, pa gen pwoblèm. Men vini san fè. Vini m al ba w kle a. Dakò sèvitè. Mèsi. Se la ki te bagay sa nan menm twò ta. Se pa sa tout dezòd sa yo pa tap fèt. Frè Leo pral atake w. Pral dèyè w nenpòt kote w ye a. Nenpòt malfektè ki ta pran frè Leo, map rive map pran l nan men. Li ye nan moman la yon lòt bagay, yon lòt kach. Santi m gason. Paske wòb sa m pote a m pa pote l pou bèl twal. Se wòb dòmi leve ban mwen, bay dòmi leve bay pa janm pa bon. Ay mesye m santi m gason. Jojo kolobo sou mwen, an pase mwen gade sa nèg yo fè m. Gen pou pale, gason manman, ay ay ay! Sa gen yo, ay sa pa la yo pou mwen, sa gen yo. Jojo kolobo sou mwen, an pase mwen gade sa nèg yo fè m. Gen pou pale, gason manman wi, gason manman wi. Kole, ou fè m yon bagay ke m pa renmen. Poukisa w fè m sa? Poukisa w fè m sa? Ou imajine w, se pa kounye a ke m anfème kay nan men w, pou m gen plis pase 10 ane depi ke m nan kay ou, depi ke m ap anfème kay nan men w, pou kounye a la pou w pa wè kisa pou w fè, pou w chwazi pou w pa anfème kay la, san ke ou pa avèti m anyen, se annik rete rete ou pran desizyon konsa. Ou panse se yon bon bagay ke ou fè? Menm se baz, ki mele m ansanm avè w? Ou te gen 10 an nan kay la. Ou te mèt te gen 15 an, depi wè m deside di konsa m pa p anfème kay, se fini wi. Ou pa ka fè m sa. Ou pa ka fè m sa. Ou konnen se yon sitwayen ke m ye. M ap travay se nan kay ou. Konbyen tan m gen nan kay ou? M ap nan fèmen kay la nan men w? Ban m di w yon bagay ki te klè. Se biznis m genyen wi. Dwè bò kot biznis mwen, m pa konn ni manman, ni frè, ni sè. Oke? Ou pa ka peye m kay, deyò. Brother, ban m di w yon bagay ki trè senp. Poukisa se kounye a ou chwazi fè sa? Pandan ke ou tande ke travay mwen boule, poukisa se kounye a ou chwazi pran desizyon konsa? Ou pa ka peye m, se biznis m gen, ou genlè pa konn sa k rele biznis lan. Ki pwoblèm? M pa ka peye kay la? E m pa ka peye? Kòman w ka peye l? Se kounye a m pa ka peye kay la? Kay la gentan bout sou mwen la? Konbyen tan ki rete? Menm si kay la te, menm si kay la te bout pou ou te sipoze ban m yon dèle. Ou pa ka kouri pran desizyon konsa. Ki bagay dèle? Ou pa genlè pa konn sa m gen. Se biznis m gen. M pa nan bagay dèle ansanm avè w non. Konbyen tan ke m gen m ap anfème kay nan men w? Zanmi, ou te mèt te gen 15 an, ou te mèt te gen 30 an. Depi m, ou pa ka peye m kay la jodi, demen se vle w deyò. Kole, kole, ou pa ka fè m yon bagay konsa. Petèt ou te ka fè yon lòt moun bagay konsa. Mwen menm se sèl kliyan ki pa konn ba w pwoblèm. Ki pwoblèm m konn ba w? Depi kay ou bout, depi avan jou m pote kò w ba w. Ki pwoblèm m konn ba w ki fè w pran yon desizyon parèy? Men li wè tout afè kliyan m konnen mwen menm, se degaje w, lonje kòb la ban mwen, ret nan kay ou. Se konsa, se konsa m sèvi ak kliyan, m pa nan okenn bagay avèk kliyan. Se kòb mwen m konnen, m pa konn afè kliyan. Tande, tande, mwen pa gen okenn pwoblèm ansanm. Tande sa ke m di w. M vle ke w konprann sa ke m di w. Pou gen kap ti nan ba zonbi manje mesye. Men zonbi sa yo tèlman yo fout saf konsa. Yo fout saf konsa. Gade, map met nan bouch lòt la wi, li manke rache tout tout nèt. Li manke foure nan bouch li saf li ay. Se menm pi salèz ke dyab sa wi. Imajine kòmsi pou dyab sa li pa gen anyen la. Gad nan kisa pou lap ba nenpòt 25 zonbi manje. 25 tèt ay sa m pa bay yo pa kote. Bon manje pa fout menm gen sèl menm. Pandan se tan menm lè m lakay mwen mesye, m ap goumen, m goumen, m goumen pou manje m yo ka gou. Pandan m ap manje konsa lòt la pa wè sa pou l fè non. Men m ap pase! M ap pase nan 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 twou dada w. Bon lè w ap pase sa m fè pou ou. Kòm bagay la gentan pase m nan twou. Men wi, m fout ri sa gade menm gen ti depo diri lakay mwen. Pou dyab la li menm bon pou l ap fout ba moun kòb. Men menm yon ti sak diri li pa ka achte pou l ba lòt moun. Menm yon ti sèl li pa ka achte pou l met nan manje yo non. Ret la, ret la, oo, oo, e kondisyon ret kondisyon wi, e e ou pa respekte kondisyon, e dyab. Gade yon ti kòb pou moun pran. Kounye a manman m pa menm konn kote m rive. Sa w ap kole nan zòrèy moun konsa? Ou pa fout santi w raz. Ou bezwen konde e nan syèl la pou moute. Moute nan syèl la kòmsi e lè lapli pral tonbe pou ap wen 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 tankou moustik ki nan lapli. Gad sa Tòg fè m. M pa fout ba w manje deja. M fout ba w manje deja. Vant ou pa fout plen. Se mwen ki te fout ba w al ranmase lajan moun yo nan lari a. Lè w wè lajan moun nan lari a, se pase kòmsi pase pou pa pran yo. Kounye a w vin wen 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 wen. Mayen kwè kote w pinèz. Gad, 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 depi kilè zonbi te modèn konsa? On fout zonbi li mare tèt li avèk dlo a. Gad, gad on lòbèy mesye, gade tenten. Gade zonbi, premye kote, m pral fout dèyè kòmsi w di m farin. M pral fout benyen figi w ansanm avèk farin kote w. Ou fout zonbi, m pa kwè e frechè w vin rale la non. Ou wè gen fanm vre wi. Ti fanm yo wè la kilè yap pase swèg. Se pa zonbi kòmsi jènjan tou. Se kaka wi nan men zonbi jènjan. Bon antoulèka frè, ou menm ou fout byen itil, ou fout byen itil men se pa frechè kòmsi m mennen w vin kale la, se travay m mennen w vin travay. Monchè konn tout bagay kijan bagay yo ye deja. Mwen pa konn gen pwoblèm ansanm avèk ou. Konnen depi kay ou, depi kay la bout mwen, mwen fè tout sa ki depan de mwen pou m peye kay la. Men sa k rive la ou pa sipoze fè l konsa. Ou konnen ke m gen madanm. Ou konnen ke m gen madanm. Zanmi, ban m di w ti bagay ki byen klè. Jan w vle soti a, w ap soti konsa. Si se yon jij depè ou bezwen m al dèyè pou mete w deyò, m ap fè sa. Pase mwen menm, mwen p ap anfème kay ankò pase ou p ap ka peye m kay la. An sa vle di, ou sou pò bouda w kounye a la, ak kisa w pral peye m? Bon, mezanmi, bon, kòman m fè konsa menm? Kòman m fè konsa menm? Se biznis li ye. 10 an pa 10 jou. 10 an pa 10 jou. Kot sa w pa konprann nan? Kot sa w pa konprann nan? M di w konsa te mèt te gen 15 an nan kay la. Depi w wè fèm kay la rive jodi ou pa ka lonje m kòb mwen dèmi deyò. M p ap sòti. M p ap fè yon pa. W ap pran yon ti pasyans pou mwen jiskaske m ka m jwenn yon lòt kay pou m bagay. Paske si. Jij depè ap vin mete w deyò. Kole, ban m di w yon bagay. Ou se granmoun, mwen menm tou mwen se granmoun. Si ou pa dakò pou deyò, peye m. Jij depè ap vin mete w deyò nan kay la pita. Pole, pole, tande sa k m di w. M p ap pran priyè nan men w non. Sèl priyè pou m ta pran nan men w la se kòb la wi. Tande sa k m di w la, tande sa k m di w, tande sa k m di w. M vle ke w mete w nan pozisyon pou w konprann sa ke m ap di w la. Mwen se yon sitwayen. Mwen anfème kay nan men w. Se pa jodi a ke m anfème kay la nan men w. Ou konprann byen sa ke m di w la? Si toutfwa, si toutfwa ke, menm si ke m pa ta jwenn kòb pou m ta peye kay la, pou m te ka redouble kay la, men kanmenm, ou te ka pran ti pasyans pou mwen, konsa mwen te ka, m te ka chèche yon lòt kay ann atandan. Men kounye a la, pandan ke travay mwen bagay la pou li, ou chwazi di konsa ou p ap double m kay la, kisa w vle m fè? Kisa w vle m fè? Deyò! E deyò wi m di w. Volè, menm si w ta pran jij depè, menm si w ta pran tout sa ki posib, tout sa ou posede pou mete m deyò nan kay la, mwen p ap sòti kounye a Volè. Enben, si w santi w ka goumen avèk lajistis. Pa fè m sa, pa fè m sa. Ou sipoze ban m yon dèle, ou sipoze ban m yon dèle. Enben, m ba w dèle wi. Paske ou pa ka fè l konsa. M ba w dèle. Jodi demen. Bagay sa pa fèt. Bagay sa pa fèt. M pa ka nan kay ou, m pa ka nan kay ou pou pa double m kay la, ou pa gentan di m sa. Poukisa se kounye a ou ke chwazi di m sa? Zanmi, ou wè jan w vle sòti, w ap sòti konsa. Pita ou mèt ranje kò w, m ap voye jij depè vin mete w, vin mete w, vin mete w deyò. Anben oke, pa gen pwoblèm. Se konsa bagay yo ye. Pa gen pwoblèm non. Kèt mesye. Chèk mesye. Si. W ap peye mesye. W ap peye sa mesye. Pou m fè tout tan sa. Pou m fè tout tan sa m nan kay pou li. Pa konn bay pwoblèm. Pou kounye a, kon l tande travay mwen, kon l tande travay mwen boule a, kon l tande tout bagay mwen pèdi, tout bagay mwen bagay la, kon l al chwazi di l pa p fèmen kay ankò. Bon, pa gen pwoblèm. Anben, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Lavi a e konsa l ye. E ou k fè m kòmsi m soti la wi. E ou k ka fè m kòmsi m sot bò la a la dènye minit. E m te sipoze ba w plis manje. Men pa enkyete w non lè yo ban m manje ankò. E Dexter zonbi. Lè yo ban m manje ankò m a pot pou ou tande. M a pot. Men sispann mwen mwen nan zòrèy mwen. Sispann mwen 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 kisa. Ou fout sanble yon moustik konsa depi sou kouraj nwa nan tèt ou a. M pa konn koulè. Se nwa l ye Bondye. M pa konnen. E avèk fout dourak, avèk ti chemiz kòmsi ki sou ou an. Lè w bezwen pase frechè kòmsi se nan lanfè kòmsi pou w ale. Ou wè men menm la, e mwen ki pral aprann dyab la abiye. Yon ti dyab dèyè manman an, mwen met yon vye chemiz sou li avèk yon bagay. Bab nèg la ap pèche w ap di w a di poud farin anba lavi li ki gentan pèdi lafwa wi. Ee, tonnè boule m. Bon, m gentan fin ba tab pou manje la. Wi, m bat wen, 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 wen. Lè w fin wen, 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 w arete. Kounya la fò m ta fè yon fason pou m lage pye m, paske e si m pa lage pye m, m pa lage pye m, genlè yo p ap janm voye m ale. M pa fout esklav dyab non menm. Depi w bezwen esklav, e pare w pou ale. M pral chache yon fason la pou m gad kòman m ka sove. Bonswa, mesye. Bonswa, kòman w ye? Anfòm, gras a Dye, ou menm? Ah, m santi sa. Bon, mwen la, e, n ap lite, m santi ke, waw, gen anpil chanjman ki fèt. Wi, Dye fè gras. Yeah. Paske pa rapò avèk jan m te wè w dènyèman, m santi Bondye pase vizite w kanmenm. Wi, wi, wi. Bon, nou p ap janm sispann di Bondye mèsi paske lè ke l fè jan de travay sa yo, donk se mete jenou nou atè, donk pou ke nou remèsye li. Wi, tout glwa pou Bondye. Men sèlman, m ap di w mèsi anpil, wi, paske si m ka, kòmsi m ka bèl jounen jodi a, m ka jwenn yon kote m abite. M ka di apre Bondye nan syèl la, se gras a ou, wi. Mèsi anpil, wi. Waw, franchman, nou kapab di tout glwa pou Bondye paske nou menm, an kalite imèn, gen dwa pa t gen lòt pase nou pou n te fè sa. Men Bondye fè gras, li pase pa nou menm pou ke nou kapab fè travay la. Donk, nou p ap janm sispann remèsye Bondye e ba l glwa pou sa. Bon, se ke, donk, se pa la l ap rete. E m swete ke jan ke li kòmanse fè w bèl la, donk li kontinye fè w bèl tou, jiskaske l va retounen. Wi, m konte sa. E sèl mwen menm ki konnen kisa w fè pou mwen nan moman an wi. Paske m t ap dòmi nan yon kamyonèt. Bon, yo te vin arive mete m deyò nan kamyonèt la, m t al dòmi anba yon pyebwa. Men, ou retire m nan lari an. Non, m pa retire w. Kounye a. Bondye retire w. Ok, ok. Bondye retire w. Wi, men Bondye pase pa ou menm. Wi. Bon, petèt di l konsa. M soti nan lari an, kounye a m ap dòmi yon kote, kounye a m ka manje. Sèl mwen k konnen. Antouka, m ap ede w priye, m ap ede w priye pou Bondye fè plis bagay nan lavi w, Bondye fè w vin sa ou pa t janm espere, paske w fè yon gwo travay. Mèsi, m resevwa l. M resevwa l o non de Jezi. Paske, gen de bagay ke Bondye fè ou menm ou pa ka rive esplike l. Men m vrèman etone lè ke w di m, donk, ou t ap dòmi nan kamyonèt, tou sa, epi pa la swit, m dòmi anba pye bwa, epi m deyò. Men, m ti jan flou nan istwa sa, paske m raple m lè ke m te wè w, ou te di m ou t ap panse avèk yon seri de bagay, ki fè m fè ti repo la. Men, se lè m eseye konprann, gen moun ki pa fin renmen rakonte moun pwoblèm yo. Men yo plis rakonte Bondye li. Konsa, Bondye ka toujou itilize yon moun pou l mete sou chimen moun sa yon fason pou l ka retire l nan nivo, mete l nan yon lòt nivo. Wi. Ah, bagay yo te vrèman difisil. Men ou konnen, m te jis ap toujou ap priye, m di Bondye ke ou fè de bagay ke pou mwen, paske antanke yon jèn fi, se ka yon kouzen mwen te ye. Pandan m kay kouzen m nan, epi a minwi, ta pran mwen avèk yon ti frè m, kouzen m nan mete m deyò. Men, kòmsi nou vin al dòmi nan yon kamyonèt, m santi m te yon ti jan kòmsi jennen pou m al esplike w sa. M te jis ap priye. Epi Dye tande priyè m nan, epi Dye voye w pa bò isi. Sa vle di m santi Dye tande priyè m nan vrèman. Non. Cheri, sa k pase? Ay, Bondye papa. Pale avè m non, di m sa k tonbe non. Bagay yo pa bon menm, chouchou. Mwen desann anba, mwen pale ansanm avèk Kola. Mwen fè l konnen ke sa ke l fè a, li pa byen fè l. Olen pa ka tann. Olen pa ka tande. M pèdi travay lan. Se pou lè sa, pou Olen chwazi di li pa pral fè menm kay ankò. M pa ka konprann sa. M oblije desann kote l lan. A, pale avè Poulen. Konnen pa vle, konnen pa vle tande m. Sa ki nan tèt li se bal kay la. E m pa wè kote m ta ale, m pa wè kisa pou m fè menm. Nan ka sa cheri, nan ka sa nou oblije repanse bagay yo. Mwen gen yon ide. Mwen pral andeyò. Sa w pral fè? Kòman sa m pral fè a? Men nou pa gen kote pou nou rete isi a. M mèt kay la mete w deyò. Si se andeyò a k ap pi posib pou nou, ke nou fè l. Ban m di w yon bagay chouchou. Sa poko janm fèt. Ni ke lè w anfème kay nan men yon moun, pou moun nan ta moute kay lan sou ou. Sa pa sipoze fèt. Ni ke pou ke m nan yon kay, pou Paulin pa wè kisa pou l fè, pou l di ke li p ap anfème m kay. E pandan se tan, poukisa l pa t di m sa depi oparavan pou m te ka konnen kisa pou m fè? M tande li pral chèche chimen lajistis, li pral sesi, li pral sela. Men mwen menm m di Paulin sa, an verite, jamè Letènèl touye m. Jamè Letènèl touye m. Jan Paulin panse bagay la p ap fèt konsa. Sa son gwo temwanyaj ke li ye. Ou konn sa ke m tire nan pati sa, se ke gen de moman ke Bondye bezwen pase avè w, fò l pase w pa yon eprèv. Wi. Jodi a w di m ou gen pwòp kay ou. Wi, gras a Dye. Enben, yè ou t ap dòmi devan pòt kay kouzen an, li pa t konn enpòtans ou. Men Bondye te bezwen retire w nan sa w te ye a. Donk, lefèt ke l mete w deyò, men nan moman l te mete w deyò a, se pi gwo mal kouzen an te ka fè pou ou. Men poutan se pi gwo byen l pral vin ye demen. Paske si w te konn toujou rete la, wout sa Bondye fè avè w jodi a, li gen dwa pa t fè l avè w. Men koz ke li vin mete w deyò, Bondye leve w an diyite. Waw! Sa se yon gwo temwanyaj pou tout moun k ap priye, k ap di, Bondye tanpri ede m. Men Bondye tande priyè a. Wi, Dye tande priyè a. Li pral pase w pa yon eprèv pou l ka montre ke valè li, grandè li. Paske gen anpil moun ki pa rive konprann sa. Gen nivo ke Bondye bezwen mete w, fòk li pase pa eprèv la pou ke ou kapab wè, waw, Bondye ke w ap sèvi a, li se yon Bondye ki gran anpil. Wi, Bondye gran, Bondye gran. Ebyen, mèsi anpil, mèsi, mèsi. Yon lè m panse m ap vin deyò pou al konn kay la. Ah, mezanmi, m t ap kontan. Wi, paske si m nan kay jounen jodi a, se gras a ou. Non, se pa gras a mwen. Ann di gras Bondye, paske. Wi, wi. Wi, wi, tou senpleman. M ap kontan sa. Dakò, m kontan sa, wi. Waw, kenbe la. Dakò, mèsi. Pa sispann priye paske Bondye gen plis plan pou ou. Wi, m ap fè sa. Dakò, m kontan wè w, wi. Dakò, mèsi. Mezanmi, oh. Orevwa, bòn jounen. Rete, rete. Mezanmi. Oh, oh, oh. Ou wè bagay la? Gen de moman Bondye bezwen pase avè w, fò l pase w pa eprèv la menm. Pou l ka pwouve grandè li. E kounya, pou kouzen sa k te mete l deyò a ta wè l, epi kouzen sa ta vin nan yon nivo ke li pa ta gen kote pou l rete, pou l wè se lakay li l pral rete. Waw! Bondye gran. Ayy! Men mwen menm m ap priye Bondye, ou poko tande priyè m nan non. Ou poko tande l non. Se vre m ap fè travay la, men dat m ap priye w pou ban m yon moun Seyè. Pou ban m yon moun Bondye. Ayy! Gad jan l bèl. Gad ale l mezanmi, gad ale l, gad ale l. L ap mache ak tout glwa Bondye sou li. Waw, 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 waw. Bondye ban m moun nan non papa. Ban m yon moun non Seyè. Tande priyè m menm jan w tande priyè l la tou. Hein! M a kontinye mache chak kote pou m di Bondye, waw, ou fè l pou mwen tou. Ayy! Oh! Tout glwa pou Bondye. Defwa konnen Paulin aprann ke ou pèdi travay ou cheri. Se sa wi, se sa wi, se bagay sa m rayi nan lakay ayisyen, se vre ke m ayisyen men pafwa m santi m egrèt franchman, ou imajine w, poukisa tout tan m te nan travay lan, Paulin Paulin te la, e pa 10 jou m gen nan kay la boubou, pa 10 jou, m gen 10 an ke n ap fonksyone nan kay la la, m pa janm bay pwoblèm, pwoblèm, pou l pa wè kisa pou l fè kounya pandan ke l tande ke m pèdi travay la, bon li menm repete m li di ke Kounye a kisa m pral peye kay la? Se paske l konnen ke m pèdi travay la jou. Ebyen e pwoblèm nan sa. Paske l vin konnen w pèdi travay la, ou pap jwenn kòb pou peye kay la ankò. Se sa. La li vin di w li pap anfème w ankò. Epi se sa m di w la pou nou fè. Chouchou, se pa yon bòn ide ditou. Ou pa ka di m pral andeyò. E mwen menm? E mwen menm? Bon m di w, nou deja granmoun tèt nou. Nou pran responsablite nou. Nou nan kay. Se pa moun ki te di n pran l. Men kounye a, si toutfwa bagay yo pa bon, poukisa ou oblije al andeyò oubyen w al kay manman oubyen kay papa oubyen kay yon fanmi? Poukisa? Se n reziye nou, nenpòt jan sa pase epi n ap gad sa n ka fè. Men se pa yon bòn ide ditou chouchou. M pa ankouraje w. Ebyen cheri, kisa n ap fè? Si ou pa vle m ale e ou pa gen kòb, mèt kay la mete w deyò. Kisa nou ap fè? Manmi. M pral kot Pole. M ap eseye pale ansanm avèk li ankò yon fwa pou m konnen kisa l ap di. Paske se moun li ye tou. M panse ke li ka konprann sa. Li ka konprann. Li ka konprann sa. Ebyen ok cheri. Kòm ou pral kote l, mwen espere ou jwenn yon bon rezilta. Men se pa kounya chouchou. M deja sot pale ansanm avèk li. M di w tout sa ke l di m. Kilè ou prale? Mwen kisa m fè? Ebyen ok, an nou antre epi na panse sou sa plis. Ah. Mesye oh, gad gad jan gade. E sa wi. Mwen fout mwen fè e sipèvizè kòmsi zonbi yo. Lè mwen kòmsi w ap sikile a e nan fout pou dò wi frè m. E mwen kòmsi yo bay responsab. Lè w bezwen sove E bon, e zonbi Dexter papa. Orevwa wi. Orevwa tande e ti zonzon. Zonzon! Zonzon Dex Dex. Men avan kòmsi m ale men, ou ta montre m kòman kòmsi pou m skou skou, ou ta montre m kòman pou m mare tèt mwen la kòmsi pou rabòday pou m ap skou skou. Lè gran nèg kòmsi ap dèks dèks, bon wi. E ti zonbi papa, m ap fout pito nan manje sansèl yo pou kò pase lè w ap manje m pa ka manje avè w. Gade la, yo ban m kòmsi yon ti manje pou m pa kòman rele a la m pa ka, menm yon ti kiyè m pa ka pran ladan l pa gen sèl. Jan m ale m. E si w ap swiv mwen frè m, degaje w swiv. Ale. Sèlman Wally, hein, ou antre nan lakou m, ou antre pitit fi mwen, w ap pran pòz levanjil ou, hein, w ap pran pòz fo levanjil ou, Wally, ou wè jan w la Wally, w ap marye konsa. M ansent. Kisa? Ou ansent? Mesye, e pa avan yè la misye kretyen li. Misye kretyen, depi kòmsi on moun kòmsi gen plizyè moun li nan kont ansanm avèl, men kounya, men kounya la se e antre banm pas. M ansent Wally. Ou ansent? Alo Wally. M pa bezwen konn si w anfòm tande non. M pap ba w 3 M paske w pap ka mawon. Se swa w mouri oubyen w marye. Se yon chwa difisil, ak kiyès pou m marye? E m koube m byen ba pou m remèsye w difèt ke ou gade epizòd sa a. Mwen konnen sitiyasyon trè difisil sitou pou sila ki an Ayiti yo. Pa gen entènèt. M konn sa. Ou fè plan se vre men siyal la li difisil. E ou menm ki nan entènasyonal la, pa gen tan. Paske fò w travay pou w ka ede sila k an Ayiti yo. Men pou lanmou ke w gen pou nou, pou lanmou ke w gen pou travay la, pou lanmou ke w gen pou sinema ayisyen an, ou toujou kreye yon ti tan kanmenm pou gade kòman bagay yo ap evolye. Men pandan m ap di w mèsi a tou, m pral pale avè w de sa k pa fè m byen. Nou ka imajine nou, nou gade feyton an se vre, men gen ti pwoblèm ki poze. Kòmsi w fin gade yon epizòd konsa, nou pa like li, nou pa kite yon kòmantè pou n di kisa n ta vle, kisa n panse. Kòmantè yo itil non. Lè w fè yon kòmantè, sa vle di ou konprann istwa w la. Sa vle di ou bay pwendvi pa w. Wi, dèfwa ke nou gad kòmantè yo, nou satisfè fanatik nou yo. Paske san yo menm, nou pa anyen. Se sa k fè grenn kòmantè pa w la, li enpòtan. Menm lè se yon ti dife ke w lage, menm lè se yon ti kè ke w lage, sa montre ke ou renmen travay la. E answit, ou fin gade l ou pa menm pataje l bay yon zanmi. Lè w pataje l bay yon zanmi, sa vle di ou ankouraje travay la pou l al pi lwen. Sa ede nou avanse. Lòt bagay ke m ap adrese nou. Mwen menm nou te sipòte m anpil nan pwojè m nan fas a lanmò. Men jodi a la nou twouve nou imilyasyon pitit Bondye. Sa se yon kokennchenn pwojè ki gen anpil leson moral ladan l. Nou wè l deja. Anpil koze ap fèt, anpil efè spesyo ap mete. Moun ap pase anlè. Bagay nou konn gad nan fim blan wi. Men kanmenm an Ayiti, n ap gad kòman ke nou kapab jere sa. Sa pa mande, sa pa mande, sa pa mande ankourajman. M ap mande nou yon grenn bagay. Nan nimewo sa k ap pase anba ekran la a. Ekri Anperè Zouti pou kouraj li. Ekri l pou di ke w ap sipòte l ak sa ke w kapab. Li pa yon moun ki gen gwo je, sa w ba li li satisfè. Paske chak fwa w itilize efè spesyo sa yo, chak tounaj sa yo, humm. Moun ki nan sinema konn, li koute l anpil. Sitou nan peyi Ayiti, gen de moun ki rete a distans, frè machin, frè manje, frè tounaj, lwe materyèl pou fè efè yo, bagay yo anpil. Men ou menm ki ka sipòte l, menm lè w pa ka ba l kòb, menm si yon grenn mesaj ki tèlman enpòtan ke w ekri l sa ap ba l ankourajman. Ou menm ki ka ba l 25 goud, ou menm ki ka ba l 50 goud, sa ap pèmèt ke travay la avanse. M pa kite l pale de sa, paske se yon moun ki pa renmen fè l. Men mwen menm, m wè kalite travay ke l ap fè a. M wè tout mizè k ap fèt, k ap pase yo. Mwen menm m ap ede l nan sans pa m. Nou ka wè m bay tout mwen menm lè m ap priye. Nou kapab wè m fè travay pa m nan byen, nou menm. Ann fè travay la avè m. Sipòte l jan w kapab. Ou pa gen pou ba li, men rele l, ekri l. On mo ankourajman sa ap sipòte l. On mo ankourajman ap fè n santi ke travay la p ap kanpe. On mo ankourajman ap fè n santi ke nou vle travay la al pi lwen. Ou menm ki 25 goud ou vle sipòte l, ou kapab. Just ekri l pou di l, pou mande l kijan ke w kapab fè sa. Bay piti, pa di chich. Se bay la ki konte. Pa bliye, kòmante, pataje. E konsa, w ap jwenn epizòd yo pi rapid. Se mwen menm zanmi pa w la, sèvitè pa w la, pitit Bondye pa w la, frè k ap ede w priye chak maten an, chak aswè a, a midi a. Wale. Babay tout moun, n ap kwaze a la pwochèn.